moun. Deja m di nou bonswa. Pi gwo enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan jounal Sans Fòs Kote pou madi 2 jen 2020 an, se toujou dosye kowonaviris k ap domine aktyalite a. Ministè Sante Piblik ap enfòme popilasyon an genyen 102 nouvo ka ak yon nouvo ka lanmò anba kovid 19 lan ki konfime nan dat premye jen 2020 an nan peyi Dayiti, sa ki bay yon total 2226 ka enfekte, genyen 2169 ka ki aktif. 26 moun geri ak 45 moun rive mouri, men sepandan pou depatman Lartibonit, komin ki enfekte anba kovid 19 la se Senmak avèk 62 ka teste pozitif, Gonayiv avèk 33, Vèrèt 13, Lestè 7, Machan Desalin 7 egalman, Sen Michèl 4, Petite Rivière de l'Artibonite 2, Manmlad, Dedin, Grad Salin ak Ènri yo chak la genyen yon ka de kowonaviris. Epi nan vil Senmak genyen Frantz Pierre alyas Gwo Toyin ki se ansyen jwè Tanpèt Football Club, ebyen mesye a mouri nan lopital Sen Nikola maten madi 2 jen 2020 an, selon enfòmasyon plizyè konfrè nou pataje sou rezo sosyo yo. Administratè meri Senmak la, mesye Barnel Acheloux fè konnen gen plizyè eksplikasyon sou kantite ka kovid 19 lan ki pa sispann ogmante nan vil la. Premyèman, gen yon pò k ap resevwa etranje ak enkredibilite popilasyon an ki pa vle respekte dispozisyon okenn konsiy Ministè Sante Piblik ak popilasyon an. Kowòdonatris kazèk dezyèm seksyon Bwa Nèf lan, Madam Marie Lourdes Belas deklare kanpay sansibilizasyon kont kovid 19 lan ap pouswiv nan seksyon an malgre fèb mwayen yo dispoze. Kòktèl anti kovid 19 la se non yon medikaman doktè Inès Joseph, ki se medsen an fitoterapi, prezante bay laprès nan vil Gonayiv samdi 30 me 2020 an. Selon medsen an, medikaman sa konpoze ak pwodui natirèl k ap ede popilasyon an nan site Endepandans lan Gonayiv fè fas ak pandemi kovid 19 lan. Malgre piblikasyon dekrè prezidansyèl 21 me 2020 ki entèdi rasanbleman omwen 5 moun pou evite pwopagasyon pandemi kowonaviris lan, ebyen nan vil Senmak, sitwayen ak sitwayèn yo kontinye gonfle pil pa pil pou kapab vin fè kat idantifikasyon nasyonal yo pou madi 2 jen 2020 an, biwo sa ki loje nan lokal meri Senmak lan depi plizyè lane. Sezon siklonik lan pou ane 2020 an kòmanse ayè lendi premye jen 2020 an, ebyen l ap gen pou l kapab bout 30 novanm 2020 selon previzyon yo, genyen ant 18 ak 22 tanpèt twopikal ki kapab pase sou oseyan Pasifik la. Marie Lourdes Belas ki se kowòdonatris kazèk dezyèm seksyon Bwa Nèf lan, ebyen l deklare pa gen okenn preparatif ki fèt pou sezon siklonik lan ki demare ayè lendi an e k ap gen pou bout 30 novanm k ap vini la. Toujou sezon siklonik lan ki demare ayè lendi premye jen 2020 an e k ap gen pou bout 30 novanm k ap vini la, anplis maladi kovid 19 lan kote plizyè moun teste pozitif kòmanse bay gwo enkyetid nan site Endepandans lan. Dosye edikasyon n ap gen pou n touche nan jounal lan gen pwofesè Junior Alicius Saint-Ardieu, li fè konnen l pako resevwa sibvansyon gouvènman prevwa bay anseyan yo pou fè fas ak kovid 19 lan. Selon pwofesè a, menm si montan sa ensifizan, men sa t ap ede anpil nan yo parapò ak sitiyasyon ekonomik peyi an ap viv jounen jodi an akoz kriz sanitè y ap konfwonte. Dosye politik lan domine pa aktyalite sila kote Òganizasyon Eta Ameriken, OEA, mande aktè politik yo pou respekte kenkena prezidan repiblik lan Jovenel Moïse 7 fevriye 2021, selon sekretè jeneral OEA, Luis Almagro. Sekretè jeneral OEA di l prè pou kapab travay ak tout aktè ki enplike nan chèche yon meyè solisyon pou pèp ayisyen an, yon deklarasyon ki sisite anpil kòmantè nan klas politik ayisyèn nan. Opozisyon politik lan evoke atik 134-1 ak 2 epi amande a ki fè konnen manda lokatè Palè Nasyonal lan Jovenel Moïse ap gen pou bout 7 fevriye 2021. Ebyen nan vil Senmak gen kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti a pwofesè Blaise Lubens Pierre-Louis ki kalifye de enjerans politik pozisyon sekretè jeneral OEA a Luis Almagro ki fè konnen manda prezidan Jovenel Moïse ap bout 7 fevriye 2022 alòske echeyans konstitisyonèl lan se 7 fevriye 2021. Valery Numa ki se animatè vedèt nan radyo Vision 2000 deklare, swivan konstitisyon peyi a, manda chèf leta Jovenel Moïse ap bout 7 fevriye 2021. Pou kowòdonatè Òganizasyon Liberasyon Latibonit lan, Mesye Walker Telema, ebyen l deklare sekretè jeneral OEA, Luzan Magro ap chèche yon alibi pou kapab kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa aprè 7 fevriye 2021, menm jan avèk diplomat Kenneth Mertens ki te fè konnen Joseph Michel Martelly pa t gen doub nasyonalite. Epi gen Didier Verité ki se youn nan militan politik k ap sipòte rejim phtk, li deklare manda prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ap gen pou fini 7 fevriye 2022 puiske l te kòmanse manda l la nan lane 2017. Mèt Herold Chéry ki se batonye lòd avoka Kap-Ayisyen deklare yo fèmen pòt tribinal lan nan vil Kap-Ayisyen pou pwotestasyon kont nominasyon mèt Jean Ralph Prévost kòm dwayen tribinal lan, avoka yo fèmen pòt tribinal lan ayè lendi premye jen 2020 an. Enfòmasyon nan peyi letranje, yon otopsi endepandant konkli ke George Floyd mouri etoufe kote pa gen sans e answit pa t gen san ki sikile nan kò l oubyen yon diminisyon san k ap vin fè l pa kapab respire, se sa avoka fanmi viktim nan afime ayè lendi a ki kontredi otopsi ofisyèl la. Epi nan kanpay li antame nan Philadelphia, kandida pou pòs demokrat lan pou eleksyon prezidansyèl amerikèn nan nan mwa novanm 2020 an, Joe Biden akize lokatè Palè Mezon Blanch lan, Donald Trump, ki divize Lamerik la. Pou premye pawòl li adrese an dirèk depi Mezon Blanch, Donald Trump anonse yo pral aplike lwa nasyonal kote yo pral deplwaye plizyè milye militè nan Washington, li pral mande gouvènè yo pou kapab domine lari nan eta pa yo, tandike otopsi ofisyèl kadav George Floyd se yon semèn montre se yon omisid epi manifestasyon ap dewoule atravè peyi an, prezidan ameriken an fè yon pa vè yon eskalad. Se enfòmasyon sa ak kèk lòt k ap gen pou fè lesansyèl jounal 100 fòs kote n ap tounen.